Se yonn sipòte lòt. Men pou m ekspoze pi byen pwodui kola, choukoun e avèk tout lòt pwodui Johnson Napoléon pote sou kominote a, nou genyen brand ambassador pwodui yo ki la avè nou, ki se yon moun ke nou konnen. M ap rele l rejwenn mwen sou plato a pou fon ti pale m de pwodui yo. Medam e mesye, Gogo, se li menm ki avè m la a pou nou kanmenm pale de pwodui kola, choukoun, sitou e byè yo, menm si nou poko disponib la, men gen anpil lòt pwodui. Gogo, ou se brand ambassador pou, alò, gwoup, branding manager a, e pou plizyè pwodui, don kola, choukoun. Jodi a, ou la pou nan ekspozisyon sa k ap fèt. E dabò, m ap di w felisitasyon pou nouvo chapo sa ke w genyen. Epi, avèk ki santiman w la? Monchè, avan tou, ban m salye w, ban m salye tout follower platfòm Guy Wewe a. M ap salye tout fanatik mwen tou. Jan w di l lan, se Prezidan Gogo, branding manager. Bon, vrè non an se Bessius Serge Panex. Nou se aktyèlman branding manager konpayi Choukoun. Jodi an, nou kontan nou prezan nan Walmart sa a pou ke nou ka fè ekspozisyon pwodui Choukoun yo epi pale sitou de kola Choukoun. Alò, gen anpil lòt pwodui, se pa sèlman kola, men kola se youn nan pwodui ki te soti anvan. E anpil moun kòmanse teste, mwen menm mwen bwè l ase souvan, li bon pou moun ki dyabetik, e gen anpil lòt pwodui. Èske w ka eksplike nou, aprè kola Choukoun, ki lòt pwodui ki gen anba non Choukoun nan? Ok, choukoun nan, avan tou, fò nou ta fè yon ti pale de kola, epi n ap pale. Kola choukoun sitou, m panse ke, tankou w sot di l toutalè a, fòk Ayisyen sipòte Ayisyen parèy yo. Gon sitwayen k rele Johnson Napoléon ki deside se pa sèlman lòt nasyon ki pou ap ofri nou pwodui pou nou konsome, isit Etazini l vin avèk kola sa ki se kola choukoun, kola dyaspora. Ou ka konstate l, nou ekspoze deyò a, tout nasyon nèt ap vini, y ap teste. Ok, poukisa? Paske se yon kola ki pa deranje sante w ditou. E sa k fè nou gen yon slogan, nou di w kola sa li bon pou sante w. Poukisa? Paske si w ap gade la, non GMO, 40 pousan kalori nan chak boutèy, li gen yon low sugar ki se 10 gram sèlman, epi li fèt avèk bon jan kann a sik orijinal la. Ok, kann a sik orijinal la, sik sa, se li menm nou fè l. No high fructose. M panse ke se yon kola ke Ayisyen dwe konsome, pa sèlman o nivo dèzetazini, men tou kèlkeswa kote yo wè l pou yo konsome l. Yonn nan pi bon desizyon ke nou pran, w ap gade, avan kola pa t disponib nan Walmart yo. Aktyèlman nou disponib nan plizyè Walmart Ozetazini e n ap elaji kad la de tanzantan. Ou ka wè tou, sou paj Johnson Napoléon an, nou te fè yon apèl kote nou bezwen, n ap fè òf danplwa tou. Nou bezwen yon seri de moun ki pou travay avè nou pou nou fè jan de testing sa yo. Ou wè sa m ap di w lan? Ok. Sa se pou kola choukoun. Deyò a, w ap wè kote nou fè ekspozisyon an, gade sou tab sa a, w ap wè. W ap wè gen tout yon divèsite de pwodui. Pwodui choukoun. Pa egzanp, nou gen kola choukoun nan, nou gen ji choukoun kowosòl, ji choukoun grenadya, nou gen ble choukoun, nou gen diri choukoun, se lèt choukoun, gen lèt choukoun, gen shake choukoun. Sa vle di nou gen tout yon panopli de pwodui. Mwen renmen shake choukoun nan. Mwen shake la e shake choukoun. Bon, mwen pral di w. Ou konn kisa m konstate jodi an la? Bon, PDG a pral oblije sot yon pi gwo stock nan sa, paske Ozetazini sitou la, m ap fè yon konsta, m wè majorite moun ki vini yo, yo di yo renmen la. Waw, waw. Alò, moun yo ka wè jan pwodui yo etale sou etajè a. E ou menm ki ta renmen gen yonn nan pwodui sa yo, n ap di w ke vini nan Walmart 163 nan North Miami an pou w jwenn kola choukoun ki ekspoze la. Ou ka order l online tou. M panse li te disponib sou Amazon, yo fè shipping lakay ou. E jiskaprezan li posib. Wi, jiskaprezan li posib, yo kapab kontinye order kola online. Nou nan Walmart 163, n ap envite w vin konsome pwodui ayisyen. Chemiz sa k sou mwen se yon chemiz ayisyen, by the way. M ta renmen wè chemiz sa ekspoze nan Walmart sa a. E yon moun ki ta renmen yon bèl chemiz konsa, rele m, m ap fè w jwenn yon bèl chemiz konsa. Se yon ayisyen, Gogo sa w wè. Bagay move, bagay move. Mèsi ou menm ki t ap gade, non pa m se Guy Wewe. Pa bliye sipòte pwodui Choukoun yo, yo disponib nan Walmart 163, sitou kola Choukoun, vin sipòte. Non, byè Ewo a se yon lòt bagay. Pa bliye tou moun byè Ewo yo, byè Ewo a se yon lòt pwodui ke Johnson pote sou mache a, ke anpil moun kòmanse achte, kòmanse konsome, m wè l disponib an Ayiti, un peu partout. Konsome, paske kisa k pase? Konsome pwodui ayisyen, se petèt gade, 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 gade ou gen djòb sa la a. Mwen menm mwen ap fè pwomosyon. So se ayisyen ankò. Gade li mande pou ayisyen vin fè testing nan store yo. Donk ou menm k achte. yon pwodui Johnson Napoléon, endirèkteman ou sipòte kominote w paske Johnson pral bay plis moun nan kominote a travay e l ap sipòte plis event, l ap sipòte emisyon w, l ap sipòte emisyon m, l ap sipòte event nan kominote a ki ka mete anbyans e ki ka fè kilti a reprezante. Ok. Toutafè, ou wè, youn nan bagay ki fè nou fyè, se lè nou gade, lè w gade deyò a la, ou wè se pa sèlman nou menm ki ekspoze, se yon pakèt lòt pwodui ki ekspoze. Gon tan ou pa t ap wè l konsa. Men jounen jodi an gen konpayi choukoun ki ap fè l. M panse ke Ayisyen, jan w wè Guy Wewe sot di l lan, an nou sipòte Ayisyen parèy nou. Jan w ka wè l, nou toujou anndan Walmart, n ap dekouvri pwodui.